frape m nan, Emi? Poukisa w frape m nan, Emi? Poukisa? Lage piti a, tande papa. Ou wè pa eksprè m fè, lage piti a, ok? Yo pa manyen m menm. Ou pa gen dwa frape piti a, ok? Wè, mesye Jacob. Alò, m vin devan w la jodi a. Monchè, mwen gen Jeff ki an akò avèk pitit ou. Alò, jodi a, m vin devan w, konn kote granmoun ye, dife pa pran. Ti pitit m depanse pil kòb pou li a. Oh, yo renmen. Nou fout depanse, mesye Jacob. Ti pè kina o? Ya ti tonton. Pa gen chen nan lakou a mwen. Jeff, ann ale. Ann ale, Jeff. Jeff, tann mwen non. No homo. I said he's so sweet, I wanna lick the rapper. So I let her lick the, lick, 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 lick me like a lollipop. Lick, lick, lick me like a Se mesye Jacob? Wi, se mesye Jacob. Souple, èske m ka wè Virgeline? Non, Virgeline pa la non, li sòti. Pa konnen, m genlè deranje w tou? Ben wi, san dout, paske m te apèn parèt la, m enpe fatige, m ta vin fè yon chita enpe. Bon, sa se yon chèk 4000 dola m ba ou. Chèk 4000 dola? Pou yon senp deranjman? Mwen se Jerry, alyas Bòs 3 wa. Nou al fè yon ti lago, m ap pa san kondisyon. Depi m kou kenbe m, m ap fè yon ti bobo. E mwen k granmoun isi a, e mwen k kòmande, e mwen ki. Mwen menm jodi a mwen ini nou ansanm. Nou tande sa m di an? Epi fò m tande w di m wi wi. Wi papi. An pale pi fò m pa tande. Wi papi. Jacob pou deranjman sa m ba ou a. Eskize anpil wi. Nou pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm non mesye. Anben ok. Wa bon kafe avèl. Papa, sa vle di ou pa ka fè anyen pou mwen? Dosye sa m pap ka fè anyen ladann. Paske dosye a gentan agrave, pa sa. M pa konnen si w ka pran lòt chemen, tankou chemen legliz yo, lòt kote, m pa konnen. Men mwen menm, dosye sa m wè nwa ladann. E pi ta pi tris. Papi, depi lè m te sòti a Jerry an, depi jou sa vant mwen ap fè mal. Ou pa janm di m sa, se kounye a w ap di m sa? M pa ka sipòte ankò. Papi, m ap mouri. Non, non, bebe, w ap mouri, w ap mouri, pitit. W ap mouri, pitit mwen. Ale, ale, nou pral lopital, nou mennen w lopital.